pataje l tou. Jan m ye fò ka konsa tou, ou konprann chouchou? M espere ou pa fatige w ankò, pa bay tèt ou pwoblèm tande. Wi madam. M renmen wè lè w ap ri. Fò w fè yon ti ri tou wi chouchou. Pa mare vizaj ou, dayè w pa nan mizè ankò. Ou tande? E konsa la, yon bèl timoun tankou w, kounya la pou dam nan rete l ap fè w pase mizè konsa. Mwen m ta renmen konnen kòman l te santi l. Pou l wè l ap manje, li sou tab li byen bèl epi ou menm ou pa ka manje. Ma oh mezanmi bagay yo pa ka fèt konsa menm. Enben konsa wi. Yo ah ah monchè men ou konnen sa kap fèt deja men. Ou pa yon Baltaza wi men. Yo, Pòtoprens ya bagay yo tèlman anpil men. Ah monchè, pa kite yon ti egzanp ba ou monchè. Ou pa konn sa kap fèt? Kisa? Oh, ou pa yon dezyèm Baltaza men. Pa fè sa mwen renmen madanm mwen men. Ah. Mwen renmen l anpil men. Ou renmen madanm ou. Anpil. Pa nèg ki pa renmen madanm yo non men. Bon si moun nan li menm ou renmen l li pa ka konprann sa men. Ou pa son lòt level sou li menm. Yo, manzè pa renmen l pa renmen l non papa. E gran frè l la e frè ki tout pwoblèm nan jou. Oh gran frè misye a. Pil chalè. M ka jere sa pou ou wi menn. Sa w pral fè? Oh n ap kill misye monchè. Bon ou konnen m fè sa, m fè sa wi. Sa pa nan plan m non menn, ou konnen menn, nou pa t mete sou tè a men, pa vle detwi vi a menn. Ou pa konn kijan bagay yo ye kounya menn, moun pa bere moun ankò papa. Moun pa jere, moun pa bere moun frè m. M konprann sa w di a wi menn, men kill lan pa nan may mwen papa, tankou la menn, men sa sou do m la. Sa pa anyen menn. Antouka, sa sou manndan wi. N a pale talè chouchou. Dakò. Bondye. On fwa ou tout fè li fini ak tout bagay nèt men epi w ap wè tout bagay poze. Wè m di w la wi mafya. Wè pandan m fèk fè la ka fè Lydia plezi men apre sa sa pral touche. Wè m pral ba w gabèl la. M ka vin jere sa pou ou si w pa gen kòb w a peye m aprè men. Ou konnen m ou e pa patnè m ye m ka jere sa pou ou wi men. M konprann sa w di a men sa pa nan plan m men. M pa deside fè l mal baz. Ebyen w ap jere sa yon lòt fason? Non, kite misye men lè misye vle poze l ap poze. Ou pa lè kanmenm l ap poze men. Pa gen poze la menm. Pa gen poze. Yon sèl mwayen li ka poze, e jan m di w la, sèl mwayen sa l ka poze. Mwen m ka fè l poze pou ou. Ou konnen mwen menm kiyès mwen ye, m ka fè l poze. M pa vle pale, m konnen w pa jwe, m konnen w pa chalè, m konnen w pa jwe. Frè m wi, m ap jere w wi men. M konnen w pa jwe men m pa deside fè sa men, m pa deside fè misye mal. M pa ladann baz. Fò a kapab vin parèt devan kay la, on machin. Alèz monchè. Si pa gon machin zanmi m, kaka k ap fèt. Oh, sista. Oh, Darline chouchou kòman w ye? Anfòm wi bebe. M pa pi mal non. E pa va ou menm? Oh, m la wi chouchou. Ou konnen nou poze, nou pa sòti. Sara! Vin nan yon chèz mwen tanpri chouchou. Bonswa. Kisa w gen la? Kisa m gen la? Sa w gen la sezi konsa? M sonje m konn wè ti fanm nan wi. Ah, ou konn wè l nan lari ap mande tou? Non, e pa nan lari m konn wè l non. Ki bò w konn wè l? Kay zanmi m nan. Ki zanmi w sa? Djoulie, kay Djoulie m te wè l wi. Oh! Kòman kay Djoulie an? Sa vle di, l ale ansanm avè w? Wi. Sa fè yon bon moman la depi m pran l nan lari, m mete l lakay mwen paske kote l te ye a l te di m dam nan fè l pase mizè. Kisa? Kouz, èske w konn kot moun ou prale a? Wi, m konnen l wi. Anba raje sa m ap gade a la kouzin, m pa kwè pou yon moun. Pitit ap vin fè kè kase la, e pa mwen k ap mennen w. Non, anba raje sa pou yon moun gen randevou anba raje sa pou di m ou konn kote w prale a? Poze w cheri, pa bezwen pè, pa enkyete w cheri, mwen k ap mennen w, e w ap wè. Antouka, depi avan m ye m asire. Mwen ti vrèman raje anpil. M ta pèmèt. Ann ale. Anba raje sa. Wi, ann ale. Kouzin, sa e kot mesye w prale a? Wi, men li wi. M pa konprann vizaj, m pa konprann vizaj mesye sa menm non. Sa gen la pitit, mwen konn prezante. Kouzen vi wa m yon kouzen fiks menm. Li gen lajan kouzen. Oh, ou konnen kouzin, kouzin ap janm fè yon erè konsa? Depi w sou figi l, m wè l gen lajan vre. Ah, pitit. Li chaje. Oh, baby. Cheri, dat m ap tann ou la. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm mwen. M ap tann ou la lontan. M anfòm wi cheri. Ou konnen, ou te antre yon ti jan long. Tout antre sa baby. Ah, oblije wi. Paske la, e la n ka kontre, nou oblije. Kòman e la n ka kontre? Ah, cheri, ou konnen. E pa mari m ye? M konn sa, bebe. Chaje. Ah, mwen menm tou, cheri. Ou wè sa kòman w ye menm. M konn. Ou la. Baby, poukisa se la w mennen m menm? Ah, cheri, e mari m ye, nenpòt kote m mennen w fòk alèz. Men la twò gen bagay la, cheri. Men sa e pa nan ba oubyen w resevwa m, poukisa? Bebe, cool non cheri, e pa mari m ye, nenpòt kote, èske m ka fè w mal? Men non, bebe. Ah, cool bebe, cool cheri, cool. Fè m pito vini wi, m p ap ret la ankò non mwen, paske kè m kòmanse kase. Ah, bebe, pa bezwen pè la. Sa w genyen, kouzin? M pa renmen andwa la, pa yon kote ki reprezantab pou moun rankontre de moun ki renmen. Ban m di w yon bagay cheri, si madanm mwen mennen w la, madanm mwen e kouzin madanm mwen w ye, m pa ka fè w mal cheri. Men mwen m pè mwen menm, ou ka pa ka fè m mal, men mwen m pè. Ah bebe, cool non cheri, e pa kouzin mwen ye. Antouka. Bon, mwen la m pa renmen vin non. Ah bebe. M pè la.